tande jodi 14 fevriye, 14 fevriye, 14, e 15 fevriye, 15 fevriye, 15 fevriye. Menm nan lari a la m ap fè Uber, pèsòn moun pa arete machin nan non. Kòb poko klè. Tout moun k ap bare mwen yo ban m chans pou anpeche m viv la. E si m te wè m p ap travay? Nou wè m ap travay. Kòb la poko klè, nou la, nou menm ankò k pou ta ede mwen. Ou ta di, oh, podyab, m konprann li wi, kòb la poko rive. Nou la nan kò m, la nan kò m, la nan kò m. 14 fevriye, 10 fevriye, depi lè fevriye sa antre, ping, m pa gen dòmi, m pa ka manje, m pa ka bwè. Se yon 14 fevriye, se yon 15 fevriye. Men 14 fevriye a la, ki jan l ye nan men w la pitit ti mari? Yo ba w yon bagay? Yo voye bagay pou ou? Ou gen moun ki pase wè w? Depi maten la, an verite, m pa konn si se jodi a se 14 fevriye l ye. M tande n ap vin pale, n ap vin bagay. Mwen nou fin fou! Sa k ap rele nan telefòn mwen, ap ban m chalè. Nou genlè konnen m ap mawon pou nou. Nou genlè konnen m ap mawon pou nou. Enben jan l ye tande. Moun k ap pede ekri m yo. Oh 14 fevriye, 15 fevriye. Sa gen 14 fevriye? Sa k genyen? Mwen di nou sa wi. M ap fè dega sou nou, m ap fè malè sou nou. Jodi a la m tande dimanch. Sa ka pral gen dimanch? Pale m non, esplike m. Esplike m kisa k pral gen dimanch. Oh oh, e premye fwa moun ap prete lajan yo pa ka peye. Men e Uber m ap fè nan lari a wi. Nou pa wè? Pa gen moun ki rete m non. M fè taksi, m desann pri, pa gen yon moun ki rete m nan lari a la. Kounye a ap vin pale m de 14 fevriye, e 15 fevriye, e bagay. M leve maten an la mezanmi, m sezi wi. M wè 14 fevriye gentan rive la. Si sa fevriye a gen la l pa ka ret tann nan la a. Kote 2 jou la, fevriye a pa ka ret tann nan la. Bon gade pitit an mwen. Moun k ap mande m gen bagay pitit. M pa pase bò kote towo a ditou. Gade se flip, flap, flip, flap, m pa pwomèt woulib, m pa bagay, kote towo a fè m pa fè la. Sa k ka priye pou mwen, pran jenou nou pou mwen. M konnen gen anpil moun Ayiti, mezanmi, ede m priye, pran jenou nou pou mwen, pran sak pou mwen, pou n wè sa k ap pase la demen si Dye vle. M pa konnen sa pi rèd pase 7 fevriye a. 15 fevriye sa pi lou pase 7 fevriye a. E towo a pa pran koulè non. Pa mande m koze l pa pran koulè m di w, m ale. M ale! Bagay yo cho nan men m. Si nou pa wè m ankò, n a konnen. Nou tou konprann.